De nan lè ke w ap gade nou an mezanmi, jan ke nou di w la mezanmi, gen anpil bagay ke nou ka moutre w mezanmi, men pou nou moutre w li mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Maten an mezanmi, nou pral moutre w kòman pou kapab chanje, sa vle di mach. Lè nou di w mach la, kòman ou kapab chanje levye, dakò? Nou menm lè nou aprann, nou aprann an pòtigè, nou menm nou ba ou l an kreyòl pou tout Ayisyen, pou yo kapab aprann mezanmi de sa ke nou ap di l la. Poukisa nou ba li l konsa mezanmi? Nou di w teknoloji avanse. Se menm jan tou nou menm nou dwe chèche konprann anpil bagay mezanmi. E kòman ou dwe chèche konprann anpil bagay mezanmi? Pa egzanp, lekòl ap fonksyone, yo fonksyone endirèk nan moman maladi a. E nou menm nou lekòl tou mezanmi, daprè etid teyoloji nou, se endirèk nou aprann, dakò? E se menm jan tou pou nou menm tou mezanmi, nou di ou ka aprann anpil bagay. E se sa k fè nou deside pou nou kapab fè videyo sa a pou nou kapab moutre jèn yo kòman yo kapab aprann fi kòm gason. Mezanmi, se pa sèl gason ki ka aprann, fi ka aprann tou mezanmi, dakò? Espesyalman Brezil, anpil fi, se fi ki plis aprann Brezil. E se konsa tou menm gason ka aprann tou, fi ka aprann mezanmi. Men nou pral moutre w mezanmi, abòne avèk chanèl la sèlman mezanmi pou plis ankourajman, pou agrandi chanèl la mezanmi, dakò? Ok, kòman ke mezanmi ou kapab chanje mach mezanmi? Nou pral moutre w. Pa egzanp, w ap gade sa. Sa se 1 an, sa se 2 a, sa se 3, sa se 4 la, sa se 5, epi sa se R. Kisa R la sinifi mezanmi? R la sinifi retou, ki se back. Lè w ap fè back la mezanmi, R la se sa ke li sinifi, ki sinifi back. Men pa egzanp, nou pral pran pou ou, sa vle di, lòske sa vle di ou pral mete machin nan sou premye, sa vle di lè l la, sa vle di machin nan li menm, li net la. Machin nan, sa vle di machin nan pa gen levye lè l la konsa. Men, kisa w bezwen fè, sa vle di, lè w ap met premye a, ou annik kwochi l la konsa, ou annik kwochi l la konsa, epi ou moute l la konsa, la ou mete premye a. Kounye a, si w ap mete dezyèm, kisa w bezwen fè lè w ap mete dezyèm nan? Ou desann li menm jan ankò, epi ou fè sa konsa, epi ou desann li. Sa ou mete dezyèm la, dakò? Ou mete dezyèm la. E sa nou di w. E lè w ap mete twazyèm, mezanmi, pandan ke li te dezyèm konsa, ou annik ou fè sa konsa, epi lè w fini ou fè sa, ou mete twazyèm nan, ou vin plake l la. Ou mete twazyèm nan la. Si se kat w ap mete tou, ou annik fè l konsa, epi ou desann li, ou mete katriyèm, epi si w ap bay tou, ou senkyèm, ou moute. E lè si, kounye a, si w ap fè retou a, ou mete, ou fè tankou w pral mete l net, ou vire, ou mete manch manèt la la, epi lè w fini, epi ou annik pase men w anba, ou pase dwèt ou anba, ou pa fè l, lè w ap mete, lè w ap fè retou a, ou pa fè l menm jan, ou pase dwèt ou anba, anba manch lan, epi ou fon ti souleve, souleve, souleve l, epi ou voye l sou R la la, ki sinifi retou. Nou pral moutre w pou wè kòman sa vle di, li pral mache, pou nou kapab demoutre w pou wè. Mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, mezanmi, pou mwen, silvouplè, pou nou kapab chèche enfòmasyon ba w, dakò? Ann al gade pou nou wè. Ou wè mesaj di w la, enhen, ou leve l, enhen. Wi, ou dwe pou, meni. Sa se lè w ap met retou a, mezanmi. Dakò? Lè w ap met retou a, se pase w pase dwèt ou anba l. Dakò? La se lè w ap mete retou a la, lè w ap fè retou a, lè w ap fè back. Wi, si ta premye la, ou bezwen mete l net, ou annik bese l sèlman. Ou bese l sèlman, wè. Wè la, li pa sou vitès la. Wè la, wè la. Depi wè l ap souke konsa, machin nan net. Li pa gen vitès ladan l. Dakò? Li pa gen vitès. Depi wè l balanse konsa, li pa gen vitès ladan l. Wè, depi wè l balanse, li pa gen vitès. Wi, si m vle, men sa se premye la ou mete la, dakò? Se premye ou met li, premye la ou mete. La ou mete 4 la. Ou mete 4 la. Si w bezwen mete l nan premye, kisa w ap fè? Men sa w ap fè, ou moute l, epi ou kouche l la konsa, ou moute l la, ou mete 5 la. Dakò? Ou mete 5 la. Sa se moutre w n ap moutre w kòman pou mete, pou pase levye. Dakò? Nou pral moutre w yon lòt bagay ankò pou wè. Sa vle di, lè w ap mete, si nou moutre w kòman pou mete levye yo, fòk nou moutre w kòman tou, sa vle di, pou w ale nan mach yo lè w ap mete levye yo. Dakò? Men ni. Premyèman, ou akselere veyikil la. Sa vle di ou pase, sa vle di ou pase levye plis. Ou, lè sa, lè w ap mete dezyèm la, ou peze klòch la ra atè. Ou peze klòch la ra atè lè w ap met premye, epi ou fè yon ti akselere machin nan la, ak pye dwat la. Dakò? Pou w ka mete dezyèm nan. Lè w ap, Lè w ap pral mete twazyèm nan, kisa w fè ankò? Ou peze, ou peze, sa vle di klòch la, men ou retire pye w sou akseleratè a. Men li ki se akseleratè a, men li, ou retire l, ou retire l lè w ap pral mete twazyèm nan, ou retire l la, ou sèlman. Dakò? Sa se pou kontwole, sa vle di, sa vle di sa se pou kontwole, sa vle di, n ap moutre w pou wè. Sa se pou ka kontwole nonb de kilomèt yo di w machin nan dwe kouri. La, sa depan depi yon plak, plak la make, sa vle di, 20, w ap kouri la 20, e si make 30, w ap kouri la 30, si l make 40, w ap kouri la 40. Sa se lè w sou wout la. Si make 80 tou, sa vle di 60, 50, w ap kouri la 50. Si l make 60, w ap kouri la 60. 60 lan, li plis kouri, sa vle di sou lè w do highway, ou ka plis kouri l sou li, tankou a 100, men limit ou ka plis kouri se 80, 100, ou ka plis kouri l, 60 tou ou ka kouri l. Pa gen pwoblèm, dakò? Sa depan de, sa vle di nan velosidad ke ou ye a, dakò? E se sa k fè gen anpil bagay ke nou di w ke nou kapab montre w, mezanmi, men se abòne avèk chanèl YouTube la, dakò? Jan wè nou di w la, mezanmi, wè? Wè la, w ap mete 3, wè? Wè? Se sa ke nou kapab montre w, mezanmi, pou nou fè w konnen anpil bagay. Sa vle di de sa ke nou ap montre w la, wè. Wè, sa e twazyèm l ap mete la. Twazyèm. Pou y mete twazyèm nan, fò y peze klòch la. Epi, wè, li mete katriyèm la. Fò l peze klòch ankò. E anvan y mete twazyèm nan. Konnya li pral pase 3, wè. L ap pase 3, men ni. Epi li mete sou 5 lan la konnya. Lè w dwe kouri l ansanm avèk 100 kilomèt, mezanmi, men li, wè. La li nan velosidad la la. Ou dwe kouri 100 kilomèt la, l ap kouri l la, men li. Dakò? Konnya, pandan ke li bezwen diminye mach la, kisa l pral fè? Wè. Wè, li dwe frennen la konnya. Poukisa l dwe frennen? Machin nan te avèk kous, pou l ka redwi nan mach yo, fòk li fon ti frennen pou l ralanti. Epi pral. Mezanmi, n ap kite w la, pa bliye mezanmi, abòne ansanm avèk chanèl YouTube la pou plis videyo. Men n ap montre w plis videyo. Sa vle di nou gen pou nou mete anpil videyo pou ou kapab aprann avèk atansyon. Dakò? Ke Bondye beni nou.